Ann fè yon ti kanpe. Imajine yon monn san pati politik. Pa gen ni gòch, ni dwat. Se jis sitwayen k ap chèche sa ki pi bon pou tout moun. Sa sone enposib, pa vre? Men, pou filozòf Simone Weil, se te sèl fason pou n te sove. Jodi a, nou pral plonje nan lide radikal sa a. Poukisa li te rive kwè fòk nou elimine tout pati politik? Kidonk, men vrè kesyon an, èske pati politik yo se poto mitan ki kenbe demokrasi a, oubyen èske se yon kalite pwazon k ap detwi l tou dousman san nou pa menm wè sa? Repons la, li pli konplike pase nou panse. Pou nou konprann sa, fòk nou konnen ki moun ki Simone Weil. Se yon filozòf fransè ki te viv nan youn nan peryòd ki te pi ajite nan ventyèm syèk la. Epi, nan mitan tout boulvès sa, li te wè yon bagay klè kou dlo kou ka. Pou li menm, pati politik yo pa t yon solisyon, yo te yon maladi. Pou n byen konprann kritik li a, fòk nou chanje fason n wè pati politik yo. Bliye bèl diskou yo pou yon ti moman. Pou l, anndan anndan, yon pati politik se yon machin. E machin sa a gen yon sèl objektif, pran pouvwa. Sou papye, sa sanble bèl anpil. Yon gwoup moun ki gen menm lide, k ap òganize yo pou y aplike vizyon yo pou sosyete a. Oke, sa se teyori a. Men, nan reyalite a, kisa ki pase? Ebyen, daprè Weil, se la a tout bagay chanje. Gen yon pyèj, lide yo sispann sèvi kòm yon gid pou fè sa ki byen. Objektif la vin yon lòt, se fè pati a grandi, grandi e grandi ankò. Tout enèji a, se pou fè pati a vin pi fò, kèlkeswa konsekans yo. Pwen sa a, li enpòtan anpil. Pati a pa yon zouti ankò pou sèvi pèp la, li tounen objektif la li menm. Laverite, lajistis, byennèt tout moun, tout bagay sa yo boule sou lotèl pouvwa pati a. Apati de konsta sa a, Weil dekri sa l rele twa pwazon mòtèl ki pati politik yo laje nan kò sosyete a. Ann gade yo yonn pa yonn. Premye pwazon, e petèt sa ki pi danjere, pati politik yo kraze relasyon nou ak laverite. Ann reflechi sou sa. Pou yon pati politik, kesyon an se pa èske sa a se verite, men pito èske sa a ap ede nou genyen eleksyon. Si yon manti pi efikas pase verite a, se manti a y ap pouse. Lwayote w anvè pati a fòse w aksepte pozisyon li menm lè konsyans ou ap di w lekontrè. Laverite sispann yon objektif, li tounen yon senp zam nan batay politik la. Dezyèm pwazon an, yo toufe libète panse. Pati yo pa ankouraje w reflechi, yo mande w pou w obeyi. Lè w vin manm yon pati, se kòmsi yo di w pa panse, jis repete. Dout ou yo, kesyon kritik ou yo, tout sa dwe disparèt devan liy pati a. Ou pa yon sitwayen ankò k ap chèche laverite, ou tounen yon sòlda k ap defann yon kan. Epi twazyèm pwazon an, se manipilasyon emosyonèl nou. Pati yo konnen trè byen ke wout ki pi rapid pou kontwole yon moun, se pa nan tèt li, men se nan kè li. Pasyon kolektif la, se gaz ki nan motè pati a. Lapè, kòlè, lespwa, tout emosyon sa yo tounen zouti pou mobilize moun epi pou fè advèsè a pase pou yon mons. Epi, nan mitan gwo tanpèt emosyon sa, ti vwa larezon ak lajistis la, li nwaye. Kounye a, lè twa pwazon sa yo fin gaye toupatou nan yon sosyete, ki rezilta sa bay? Se pa yon sipriz, yon sosyete ki divize, ki tounen miyèt moso, kote chak kan ap goumen ak lòt. Diferans lan klè. Sou yon bò, ou gen filozòf tankou Rousseau ki te reve yon volonte jeneral, kote sitwayen yo ta chita ansanm pou yo jwenn sa ki bon pou tout moun. Men pati politik yo, yo fè egzakteman lekontrè. Non yo menm di l, yon pati, sa vle di yon moso, pa tout la. Yo pa la pou yo ini, men pou yo divize. Imaj sa a pwisan anpil. Weil pa kwè ditou ke konpetisyon ant pati yo kreye yon balans. Okontrè, li kreye yon bri an fè e yon gwo dezòd kote pèsonn pa ka tande pèsonn ankò. Epi se la a tout trajedi a ye, laverite ak lajistis pa fè gwo bri. Yo pale dousman. Yo mande silans ak atansyon. Men nan mitan bri an fè batay politik la, ti vwa sa yo, yo tou senpleman disparèt. Bon, si pati politik yo se maladi a, ki remèd Simone Weil pwopoze? Prepare nou. Solisyon li a pa yon ti solisyon, li radikal nèt. Wi, ou tande byen, pa yon refòm, pa yon amelyorasyon, yon abolisyon. Pou Simone Weil, ou pa ka geri yon kansè, fòk ou retire l. Se sèl fason pou sove kò sosyete a. Men atansyon, objektif la se pa kreye anachi. Se pou libere deba piblik la anba prizon lwayote avèg. Se pou kreye yon espas kote chak moun ka suiv konsyans yo ak rezon pa yo. Yon politik kote chèche verite vin pi enpòtan pase chèche pouvwa. Èske lide sa se yon rèv? Petèt. Èske l enposib? Siman. Men vrè valè panse Will la, se pa nan si nou ka aplike l demen maten, men nan kesyon li fòse nou poze sou tèt pa nou ak sou fason nou menm n ap jwe jwèt politik la. Pran yon ti tan pou reflechi sou sa. Nan tout bwi sa, nan tout mesaj n ap resevwa chak jou sou rezo sosyo yo, èske w toujou ap panse pou tèt pa w? Oubyen èske vwa gwoup ou a fin tounen pwòp vwa pa w? Men kesyon ki pi enpòtan an, kote lwayote w chita toutbon? Èske se avèk laverite, menm lè l pa fè w plezi? Oubyen èske se avèk kan pa w la, menm lè w konnen yo nan erè? Chemen sa pa fasil ditou. Li mande kouraj pou w kanpe pou kont ou nan silans epi pou w reflechi. Men se nan espas sa vrè libète a kòmanse. Paske yon sosyete an sante pa bati sou moun k ap suiv je fèmen, men sou sitwayen ki gen konsyans. E pran konsyans, se premye etap la. Mèsi dèske nou te oze reflechi avèk nou jodi a.